Men se yon bagay m ap panse la menm. Depi yè swa m fè yon rèv menn. Ou tout jounen w gon bann vye pwoblèm janmen soti baz. Non menn, men sa li li m tèlman swi ladan menn. M pa konnen menm, men sèl sa k ap ban m pwoblèm la, se kòb m pa gen pou m kapab jwe boul la menm. Depi maten se sa k ap ban m pwoblèm menm. M tèlman fè rèv la, m wè kòman m byen pase menm. Konn sa k pase ma misye? Chak tan, chak tan l ap vin nan baz, li toujou fè rèv boul si. Se pa de kòb misye fè pèdi nan bagay sa non baz. Yo, e chèche n ap chèche. Tout tan, tout tan, chak lè w leve, w ap fè moun jete kòb. E jodi a, ki boul ou leve ap fè? Non, ou wè sa mesye, wè mesye, kèlkeswa kote kòb sa ta ye a, chèche l ban mwen paske m wè boul sa li pa ka pa soti menm mesye. Depi maten bagay sa domine m. Ou menm nèg sa ou pa janm pap fè rèv baz. Yo e pa vre non men. Kòb misye vle fè nan jete la pou granmesi men. Ah bon mesye, bon si nou konn se blag chèche lajan an pou nou wè. Pou nou wè si boul la pap soti menm. Ou menm ki toujou plis alèz avèk le mouda nan jwe bòlèt avèk. Ah. E m konnen misye ap de jwe nan fè jwe bòlèt la. Non wè menn, wè depi maten wè m pa gon santi menn. Bon wè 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 talè a e ou m te mande 5 goud menn m achte yon sirèt menn. M pa gon santi m la menn. Se kòman loto 4 chif oswa pa Loto 4 chif menn, 40 pa m ma gentan di w. Jis ou di kenenpòt bank nou jwe l ap sòti kanmenm. L ap sòti menn, kenenpòt bank. Bon wè wè si w te gen kòb, misye te gen kòb, m ta pral jwenn nan nenpòt 4 bank. Paske mwen menm m kwè nan tèt mwen boul sa pa ka pa sòti. Mesye jodi a m pa konprann baz la menm non danje. Ah monchè ou raz menn bon depi m gen yon ti kòb m te. Ah mesye baz la raz jodi a. Flè! Flè! Men patnè epa misye pote flè ban nou men. Men mesye nèg. Nan masisi avèw menn. Bon e ou Yo men pa danje pa danje. Oh a rèv mwen an deja pase papa. Men mesye men mesye men mesye si nou nan baz la. Fòm ka pote yon flè pou tout nèg baz la. Yo sou moun anpil wi baz. Se vre. Nou bezwen flè a. Yo men ba misye flè a. Men ok pa gen pwoblèm. M jete l. On ti pwoblèm ke n gen la, papa. On ti pwoblèm ke n gen la. E Bondye k fè w parèt sou nou la. Ki pwoblèm? Ki pwoblèm? M pa solisyon non. Ki pwoblèm? Pale m mesye. Yo pa vle jere m menn. Ti pwoblèm ke n gen. Yo, yèswa m ap dòmi menn. M reve on boul menn. Depi maten bagay sa banm pwoblèm. Boul yo konn choute a? Non pa sa misye ap di la mesye. Ki boul yo konn choute a menn? Sa misye di konsa mesye? Chak semèn misye gon rèv cho menn. Wè sa non wè sa sa paka pa soti menm mesye. Ah si nou konn se manti chèche kote kòb la ye la pou wè. Kot boul la kot boul la? Ah ou konn se manti menn. Wè boul la? Wè li depi maten m leve menn. Depi maten m leve. Misye toujou bezwen fè moun jete kòb pou granmesi baz. Tout pwoblèm ou ka rezoud tout pwoblèm. Men misye gen boul la. Li di si li bezwen jwe l. Men sof ke misye ap ba w boul la. Men danje toujou fè m pèdi kòb mwen. Sa vle di mwen pral jwe boul la. Non mesye non. Boul sa a li li misye pa pèdi kòb. Nou si boul la bon. Non mwen menm mwen m tou gentan retire tèt mwen paske danje toujou fè m gaspiye kòb mwen. E vre? Se vin nan baz, lage boul nan baz, sa fè baz la kraze, ou pa vin ou pa jwenn anyen la, e flè ou oblije. Danje m mèt kwè nan boul la. Ou mèt kwè nan boul la menn. Mesye, m pa gen kòb non, se kot madanm mwen m prale la pou m wè si l ka ban m. M pa bezwen konnen kwa kèl kot madanm ou, kwa kèl madanm ou kote l te ka gen kòb la menn. Al detere l. Ou mèt jwe boul la, l ap sòti kantmenm. E vre? Wi. Enben dakò, pa gen pwoblèm. Enben mesye. M gentan wè mizè w pral pase. Se ti kòb madanm ou ou pral pran pou jwe boul danje. Boul danje. Yo. Ou si boul la bon gen vle di. Mesye panse m di m boul la ka soti. Kele te jis nou konn bòlèt la e konsa l ye. An teknik ou di boul la ka soti tou. E se bon chans pou mwen men. Enben mesye, kòm m ap ban m rive lakay la. Ke nenpòt sa k fèt, m ap di nou. Men mesye. Wè jodi a misye pral tiye moun vre mesye. E vre. Dja mesye, bèl anfans ou gen kòb ou ka jere nèg la. Rive lakay ou menn, eseye pran chans nan bòlèt la. Pa janm domine konsa non menn. Pa janm domine konsa. Ou si boul la ka soti pase danje konn ba prèv deja. Ka soti menn. Kote bòlèt la lò. Ou pa la, ou pa la. Yo men nèg la pa ka menm yon chak jou pou l ap pèdi baz. Enben ok mesi. Pandan w fè neglijans lan nèg la te ka tou pral genyen menn. Enben ok mesi, pa gen pwoblèm. Janm jere nèg la piti. Ya, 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 ya. Mesye, lè m fini, ma tounen vin nan baz. Fè bagay Aristide la. Yes, yes. Bon, mon ami, n ap tann ou nan baz. Pa gen pwoblèm. Ok, bèl anfans kòb. Boul sa pa ka pa sòti menm mesye. Misye fout gen bòlèt la, ou bay boul la men li ka. Li te fè erè sa, li te fè misye baw kòb la. Bon mesye bon e nou menm ki fè sa. Bon nou pa gen kòb mesye. Misye ka fout gen bòlèt la, li kenbe fich li. Kiyèl bèl anfans yo di w. Nou pa janm wè misye ankò wi baz. Se pa ka pa banm nan kòb la menm. Se kon bagay depi gen kòb se krèy, krèy, krèy. Bay red. Ey, lè w pase nan baz ankò. Fè lakay li bay fè seren. Ay ba nèg rich bèl anfans krèy. Bò lakay li bay fè seren aswè a. Degaje. Nèg yo voye m jwe bòlèt. Lè yo fini y ap di m konsa, e lè m fini, pou m tounen al jwenn yo nan baz. E jan m wè teknik ya teknik, Teknik genlè plis anvi kòb lan pase danje ke m jwe bòlèt la. Ou konn sa m ap fè? M ap fin jwe bòlèt la, m p ap met pye nan baz la menm! Tout nèg k ap file don pou manje nan kòb baz sa, no! Ban mwen e Vag Lavi te fè yon mixtape. Li te rele No Foulay, mwen m ap mete No Pull Up. Yo fin jwenn kòb sa se yo. Chéri! Chéri! Wi. M pale w. Ou t ap dòmi, cheri? Ou t ap dòmi, ou t ap dòmi, m santi w t ap dòmi. Ou te kouche? Ok, e sa w konnen? E ou potko al achte pwa pou te fè manje a? Non. E yon bagay m vle m gen m di w, m vle di w. E yon bagay si cheri. Yon bagay si. Sa k si la? Kèt sitwon? Non. E si m ta di w si w potko achte pwa pou te mete m 100 goud. Cheri, ou nan kò m wi bebe. Bebe, se yon bagay ki idantifye pou yon bagay wi. Sa w konn ap fè? W ap prete m 100 goud la. Ki 100 goud? Sa w ta pral achte pwa? Ou pa santi w raje? Poukisa bebe? Ou kite 100 goud nan yon kay pou vin reprete l ankò? Non, baby, n ap fè plis pase sa w konnen. Se yon boul m pral jwe wi. Ki boul sa? Yon boul, yon boul, yon boul de seri de nèg anba a ban m. Bon boul la, sa pa konn ban m manti. Bon. Kounya e si boul la pa soti, w ap fè m fè dlo nan san manje, w ap fè m dòmi konsa? L ap soti! L ap soti, ou mèt kwè m ap soti, boul la ap soti. Bon m di w, kote? Gade, sa w pral achte pou mwen, ban mwen. Boul la ap soti. Si m ba ou l boul la pa soti, w ap nan gwo pwoblèm ansanm avè m wi. Bon cheri, bon, bon, bon si m pa t gen espri al, si m pa t gen espri al cheri, m pa t ap janm di w sa bebe. 100 goud sa m ap ba ou, ou ka tou deyò nan kay la aswè a, pa fè m konn sa. Non, pa bezwen enkyete w. Pa bezwen enkyete w, ok. Cheri, e m ap. W ap pran 100 goud la? Wi, m ap pran l. Wi. Tou ranje malèt ou avè w oubyen? Pou 100 goud la? Bon, m di w n ap fè nenpòt 3 frap li ye. Enben ok. Wi. Ou pa bezwen enkyete w, sa w ap fè, ou mèt lave chodyè. Sa vle di ke si w ta fè manje a nan ti mwayenn chodyè. Wi, wi. Ou mèt fè l nan pi grann chodyè. Ok? Nan gwo chodyè. A kounya, a ki lè w ap antre la? Bon, non. Pase lè m fin jwe a tou, pase m panse ke boul la ap soti. Boul la ap soti. Lè m fin jwe, m avèk mesye ki te vin di boul la. M ap blow yo, m ap ba. M p ap peye pase pou sa. W ap ba yo ankò? Non, tou vini, tou vini. Men lè yo gen, yo p ap ba ou ankò non. Zafè, zafè. M ap gen pou yon sèl jou? Wi, m ap fè maryaj cheri. E, m ap vini tande, pa enkyete tande bebe. M ap vini cheri. M ap vini tande. M pral gen zo boul. Dakò. Ok cheri. Enhen, wè la? Yon aksyon mesye. Bal boul sa pou lòt la li pa konn kisa l ye moun mesye. Sa misye gen la? Bon chimè li pran. Yo men nou piti yo ap bat kò konsa baz. Se pa danje ki mache figi. Wè la, m pa vin pou lapè menm baz. Wè la mesye, wè, nou fè m al lakay la, fè madanm mwen ban m kòb pou l al fè manje, m al jwe bòlèt, bòlèt la pa fèt. Men mwen tonnè, bon, gason m ye, te m pa kriye. Bòlèt la pa soti menn. Hein? Bòlèt la pa soti. Danje ou gen bagay nan men w, men sa m t ap di a mesye. Men sa m t ap di a mesye. Se boule m mesye. Mwen te retire kò m. Non mesye, nan banm, nou fè m al lakay la, ti kòb madanm mwen pral fè manje, nou fè m pran al jwe bòlèt, men bòlèt la pa soti. Non, eben, sa, sa, non, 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 ou pa bezwen kriye menn, ou pa bezwen kriye. Sa w konn mèt nèg la kòb li menn. E pa sa. Ou manke vye boul menn. Non. Men, ou te ladann tou wi teknik. Yo m pa di w bòlèt la pa soti. Dènye moun misye te mande èske l ap soti menn. Gon fanm nan men w, gon fanm nan men w ak 6 timoun. Depi maten, se nan mache nan bazay nan krèy, 100 goud, ou pran l wè jwe bòlèt. Wè jiske Sa w konnen, sa w konnen m ap fè, ou pa bezwen. Fèmen dan w, fèmen dan w. Fèmen dan w. Fèmen dan w. Mesye, pou. Jiske si m pral pull up la talè an. bèt. Genlè w fè erè nan boul la m te ba ou a. Ou pa pull up. Paske jan m te si nan boul sa, li pa t ka pa sòti menm menn. Mwen non frè m. Son afè mwen la, pa bezwen fè m kòb la. M gon patnè m la, m pral rele la pou misye ban m 100 goud la pou m ka rantre lakay la, aprè m telefòn m wè si m jwenn misye. Ou piti ou sou moun anpil. M pa pran ni m wè si m jwenn misye sou telefòn. Ki moun ou pral rele? Wap ba li, paske ou menm ki pran ti kòb nèg la pou madanm li fè manje. Si m pa jwenn misye pou m pa pè la, la m gen pwoblèm. E m t ap pale nou mesye, m te di nou, misye pa konn gen bon règ baz. Pa k ap fèt. Tout tan gen boul sur. Bon m di w misye istwa e sa tout tan toujou gen. Male mesye. Woy! Mwen jis ka voye paska. Mwen ale. Mwen te di sa. Mwen men sa m konnen. Sa son byen konte mal kalkile mesye. Kounye a men tout nèg ale kite m, men nèg la pran telefòn mwen. Sa m pral fè la? Kèt mesye, ban m deplase tou. Dat sa l poko vini humm. M pral tou ranje malèt li a met pou li la devan pòt la kou l vini pou l jwenn li pou l tou al fè wout li. Si l ta pran 100 goud sa l jete. Bon m gen tout defo. M konnen frè legliz li ye. Humm Jezi pran nan zen. Ou mèt rive, ou mèt rive, m wè w ap ouvè pòt lan tankou yon vòlè, ou mèt rive. Oh oh! Ou gon pwoblèm baz? Non. Sa gen la menm? M pa gen anyen. M pa, m pa Vin chita la, vin. Vin chita la. Lè w t ap pran kòb la nan men l, lè w te chita. Vini, vini, vini. Non. Vini pou w ka esplike m sa w genyen. Oh oh. Sa m pase la pou m la? Fò m ta al nan achte bagay pou manje a. Bon, e gon bagay m konn tande granmoun yo konn toujou di. Yo konn toujou di konsa, tankou lè yon timoun fè yon bagay, e. Yon timoun ri? Non. Tankou lè timoun nan fè yon bagay. Tout pwèl nan bouch ou fin bouch w ap di yon timoun. Wi, wi, m konn sa wi. Tankou lè yon timoun fè yon bagay, tankou si l gentan di granmoun nan sa, granmoun nan gen dwa pa kale l, ke bon m pa di w ap kale m non, men paske m konnen, paske m konnen w gen lamou pou mwen, wi. Avèk anpil tristès, anpil chagren, anpil tèt chaje mwen prezante w sa. Poukisa w pile m? Non, e boul la, li pa pou lòt. Pa pou lòt. Li pa pou lòt b. Ki kote l pa pou lòt la? Wi, kisa? Ke vle di ke, e jan m di w la, boul la pa, li pa pou lòt la non. Kote m al jwe a, silvouplè? Avè l m te jwe. Kòman avè l ou te jwe a? Sa m pral fè pou m manje la mwen menm? Anvan w te pran l nan sa m te di w? Wi. Sa m te di w? Wi. E pa wi wi non, sa m te di w? Te di m fò boul la pou lòt. Li pa pou lòt. Ok, pa gen pwoblèm. Sa w gen la? Non. Kè w genlè sote. Non. Avèk Kè w pa bezwen sote, cheri. Wi, nou anfòm. Kè w pa bezwen sote. Wi, wi, cheri. E sa fè ke baby m toujou di wi. E pa tout fanm non, men. Ah wi, ou konnen e mari m wi, èske m ka nan kont avè w pou 100 Non, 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 sa pa fèt. Ok, cheri. Wi, cheri. On jwèt. Wi. Jwèt. Ban m 100 goud la. Ban mwen!